Sa k ap fèt YouTube? Nan videyo jodi a, m pral eksplike nou an gwo e an detay kisa ki color grading. Kijan w kapab kòmanse bay foto yo bèl koulè, menm jan avèk sa yo. Kisa ki color grading nan guys? Color grading se yon pwosès aprè ke ou fin fè tout retouch bazik ou yo sou foto w la, kote ou pral bay bèl ti koulè kreyatif tankou film. Kon w ap gade yon film, ou wè fason film nan gon bèl koulè. Color grading guys, se yon pwosès kote ou pral bay foto w la de bèl koulè kreyatif pou l sanble avèk yon film. Ok? Pwosès sa ou fè li aprè ke ou fin fè retouch bazik yo, tankou ranje liminozite w, kontras, satirasyon. E m pa vle nou konprann color grading avèk color mixer, bagay sa yo, oubyen satirasyon. Se bagay ki konplètman diferan, ok? San pa pèdi tan, nou pral kòmanse travay yon foto a zewo, epi pou nou kòmanse pwosès color grading nan pou kapab konprann li pi byen. So, n ap eseye avèk foto sa. Sa n ap fè, n ap reset li. So, nou vin gen foto nou an konsa, jan l te soti nan kamera. Nou pral kòmanse pwosès la. Nòmalman, mwen renmen klike sou otomatik pou m kapab, pou konpitè a kapab fè ti retouch bazik yo, epi m ap eseye korije sa m pa renmen l fè yo. Ok, guys, mwen fin fè tout retouch bazik yo, tankou la mwen bay yon ti liminozite, yon ti kontras, yon ti ajiste satirasyon tou piti, ajoute ti detay, nou ka wè avan avèk aprè. Pa twòp bagay egzajere, men nou just fè preparasyon pou nou kapab ale fè color grading nan. Eben, color grading nan Lightroom, men panèl la, panèl la rele color grading la, m pa vle nou konfonn li avèk lòt sa yo ki se color mixer, sa yo pa color grading. Sa yo jis pou kapab afekte chak grenn koulè separeman, pou kapab swa retire satirasyon ladan, oubyen luminans li. So, sa yo pa color grading, konprann? Pa egzanp, ou ka chanje koulè vè la. Sa yo pa color grading, ok? Panèl color grading nan, li ekri color grading. E lè w parèt ladan, li gen 3 wou sa yo, ki ka parèt yon ti jan egzajere pou ou ka panse se yon pakèt bagay. Ebyen, sa nou pral fè, guys, m pral eksplike nou li tankou yon timoun 6 an, ok? So, n ap sot nan foto sa, pou m ka eksplike nou pi byen, m prale pran yon gradyan konsa la, m kapab eksplike nou chak grenn. So, 3 wou sa yo, youn ladan yo reprezante ton mwayen yo. Ton mwayen se espas ki twouve li nan mitan nwa avèk blan an, ki yon ti jan gri a. Sa vle di lè w ap jwe nan wou sa, se ti espas ant blan avèk nwa ki afekte. Ou konprann? Sa vle di espas ant kote ki gen lonbraj avèk kote ki gen anpil liminozite ki afekte. Sa vle di ton mwayen yo. Ok? So, dezyèm wou a nou genyen an se shadow, sa nou rele lonbraj la. Li menm li afekte pati ki nwa yo. Sa vle di bò nwa sa. Si w jwe ladan l, w ap wè li afekte bò ki nwa. Rezon k fè nou wè li pa rive sou bò nwa a nèt nèt nèt, se paske nwa pa yon koulè. So, li yon ti jan afekte sa k tou piti yo. Si w vle ke li ale sou nwa nèt nèt nèt, ou kapab jwe sou ti bar sa ki anba l la. Ti bar ki anba l la, li afekte tankou fason tranzisyon an fèt ant koulè yo. Ou kapab wè mwen ajoute l la epi koulè mwen chwazi a, li ale nan nwa. W ap wè nwa a chanje, ou konprann. Men, se pa koulè nou yo, yo chanje. Nou ka wè foto sa, li pa t gen koulè. Se sa k fè m vle fè nou konprann ke color grading, li diferan de bagay satirasyon, kontras, bagay sa yo. Sa se yon pwosès apa. Se sa k fè w dwe korije foto w la byen avan. Konprann? Ok. Kounye a la, nou prale nan twazyèm mo a. Twazyèm mo an li menm, ki se highlight. Oubyen kote ki gen anpil limyè nan foto a, tankou kote blan yo. Ok? So, si nou jwe nan sa, n ap wè blan an afekte. Epi menm jan si n fè sou sa, konsa nou desann li, w ap wè fason ke li chanje koulè pati blan. So, an gwo se sa, guys. Epi gen bouton sa yo anlè a la, kote nou kapab afekte, nou kapab chwazi yon grenn, pa egzanp. E toujou menm yo menm ki la. La e shadow la, nou ka wè l. Sa se ton mwayen an, epi sa se pati blan, ok? So, sa yo menm ki toujou la. Epi gen yon lòt pati ki pou global, kòmsi li eseye afekte tout an menm tan. Pou kounye a, m jis ap ban nou eksplikasyon pou n kapab konprann kisa sa yo vle di, epi kilè nou touche chak grenn pou n ka konnen ki zòn n ap travay nan foto nou an. Egzakteman, ok? So, n ap tounen nan foto ke nou t ap edite a, pou n kapab kòmanse fè retouch serye. Pou n kapab kòmanse mete w alèz pou konprann pwosès color grading nan. Epi, color grading nan, li pa gen anpil prensip jan n panse a. Sa depan de gou w, fason ou ta renmen foto w la sòti, fason ou vle moun ou an parèt nan foto a, fason moun nan ap satisfè de foto a. So, se yon pakèt bagay konsa ki mete ansanm pou bay rezilta final ou a. Pa w la pa oblije sanble avèk yon moun, pou ok. Men kanmenm tou gen kèk ti prensip de baz pou respekte. Gen koulè ki pa la koulè, ou konprann? So, sa nou pral kòmanse fè la, nan foto sa, nou pral travay avèk, nou pral kòmanse avèk shadow la, ki se lonbraj yo. Nou kapab jwe nan koulè yo, tankou la nou kapab wè li bay yon aspè vè, nou vire la, li bay yon aspè jòn, yon aspè woz, nwa. Mwen menm, m renmen lè pati ki onb nan foto m yo yon ti jan ale sou yon ti ble maren, konprann? Nou ka gade sa pou nou wè. Nou pa prale twò, twò. Egzanp, ka kite l la konsa. E nou kapab eseye jwe nan luminans lan tou piti. Kite l yon ti jan high konsa. Epi nou kapab jwe nan blending nan. Blending nan li menm se fason tranzisyon yo ap fèt ant koulè yo. Sa m sot montre nou talè a. Ou konprann? So, ok. Ka lage l konsa. Konprann? Ok. So, pou kounye a nou fin chwazi yon koulè pou lonbraj yo, kounye a nou prale nan pati ton mwayen yo. Nou sonje sa te ton mwayen an ke n t ap pale avan. So, ton mwayen yo se pati ki ant kote ki gen anpil limyè yo avèk lonbraj la, ok? So, nou kapab eseye jwe nan sa toujou, n ap wè se lòt pati ki afekte, tankou kote ki ant blan avèk nwa. Pa egzanp, nou ka wè nan fwon misye, kote ti jan blan yo afekte. Nou konprann? So, pou ton mwayen yo, nou kapab eseye chwazi yon koulè ki te yon ti jan opoze avèk koulè m te chwazi nan lonbraj la. Pa egzanp, m te chwazi ble ki pa anba, koulè opoze a, nou kapab wè e jòn nan. Ok? So, nou ka lage l nan jòn nan konsa. E nou ka wè, foto nou an kòmanse bay yon ti look sinematik, malgre koulè a poko kòrèk. Ok, epi nou kapab eseye jwe avèk sa yo. An vrè tou, li depann de gou w ki pral bay rezilta final yo, ok? So, kounye a la nou prale nan highlights, ki se tout pati ki blan nan foto la, ke nou pral eseye afekte. Pou ton mwayen avèk highlights, yo yon ti jan pa twò diferan, paske ton mwayen li ant nwa avèk blan, epi highlights la se pati ki blan anpil yo. Sa k fè, koulè w chwazi nan ton mwayen an, l ap souvan ale avèk sa w pral chwazi nan highlight. Si w fè yon lòt ki opoze, foto w la ap yon jan krame, ou konprann? Paske twòp melanj koulè konn gate bagay la, ok? Nan ton mwayen, nan highlights pa m yo, m renmen mete yon ti jòn abriko konsa. Paske pou mwen li look good, sitou nan ti foto konsa. Ou konprann? Si n gade avan avèk aprè, nou kapab wè fason foto nou an gentan bay yon look sinematik. Men gon pakèt bagay toujou ki rete pou fèt pou n kapab, you know, fè de bagay ki ekstraòdinè. Epi, youn nan bagay ki enpòtan, koulè ki ale avèk yon foto, li pa pral avèk yon lòt ki te fèt nan yon lòt sèn. Pa egzanp, si n gade foto sa, toujou prèske menm sèn nan, men koulè m ap mete sou sa, li p ap vrèman mache sou li. Ok. So la, nou kapab jwe avèk luminans lan pou sa. Pa mal. So, sa nou pral fè, m panse pou la nou fini avèk pati color grading nan. Kounye a nou pral eseye jwe avèk pati ki nwa yo. Pou nou kapab, nou pral eseye ajoute yon ti kontras pou l kapab yon ti jan pi fonse. Yep, enteresan. Mwen renmen jan l clean nan. Epi yon lòt bagay ki fè foto yo vrèman enteresan, ki ba yo yon look sinematik, se lè w ajoute ti gren ladan l. Pa gren ki tankou gren lè izo kamera w la twò wo, men de ti gren ki vrèman fè l look good. Nou kapab vin la nan sharpen pou n kapab ajoute kèk. Yeah, enteresan. So, Now, di m kisa nou panse, guys. Di m kisa nou panse nan kòmantè a. Èske nou santi koulè sa li enteresan? Epi nou menm tou, apre videyo sa, nou kapab fè pratik jwe nan wou yo, bay bèl koulè pa nou. Pa ezite, m ap kite email mwen, nimewo telefòn mwen anba a. Voye ban mwen, nou ka eseye pale sou yo, fè ti diskisyon pou nou wè kisa w ka eseye amelyore, epi poze m kesyon si w pa konprann. So, guys, se pou nou m ye, m vle nou avanse ansanm. Fotografi enteresan anpil, ok? Pou mwen, foto a vrèman enteresan la. Li gon bèl look sinematik. Rès bagay ki gen pou fèt, se fè ti retouch nan Photoshop, tankou retire ti detay ki vrèman nwi vizaj modèl la. Malgre gen kèk bagay nou ka fè la, men m plis renmen fè yo nan Photoshop pou m kapab ekonomize tan, nou konprann? Pa egzanp, sa yo, yo kapab sòti byen fasil nan Lightroom, malgre yo pa perfect. And pa ezite, si nou bezwen plis videyo sou color grading, m ap fè plis videyo ki, pa egzanp, nou gen foto sa. Ok, sa m pral fè, m pral montre nou kijan koulè nou fin bay la, nou kapab kopye l oubyen anrejistre l pou n kapab toujou itilize l nan lòt foto. Menm si l pa tonbe daplon jan n bezwen l lan, n ap ka korije ti detay yo apre, nou pa oblije fè tout pwosès sa, tout long pwosès sa, ok? So, lè w fin bay koulè w la, and ou santi li bon, li ok pou ou, sa w pral fè, ou prale nan preset, nan pati preset lan ki la. Epi w ap klike sou ti bouton plis la. Epi w ap ale nan create preset. Epi la, panèl sa ouvè. Epi w prale nan preset name. And w ap ba l nenpòt non. Pa egzanp, m ka rele l cinematic client. Epi ou kapab ale la, gen kèk pati si w vle ajoute ladan l. Ou kapab ajoute, ou te fè lòt ti detay, pa egzanp, remove. Le pli souvan, sa k esansyèl yo gentan yo kopye la. Se color grading nan, pwosesis li dwe koche. And then, lè w fini, ou just klike create. Kounye a la, li parèt nan lis preset ou yo la. Nou ka al ekri cinematic clay. So, m te gentan gon pakèt lòt preset m kreye, so, yo la. And nou pral eseye al sou yon lòt foto. Pa egzanp, nou gen foto sa. So, ann eseye lage l sou li pou nou wè. Ya, nou ka wè li pa tonbe daplon, men gen kèk ti koreksyon ka fè apre. Li kapab ba w prèske menm koulè a, konprann? So, se konsa, guys. Ann nou tcheke yon lòt foto pou nou wè kòman sa ye. Pa egzanp, gen foto sa. Nou kapab eseye pou nou wè. Yep, ki enteresan. Malgre gen kèk ti koreksyon ki mande fèt toujou. Konprann? So, yep. An gwo, se sa, guys. Pwosès color grading nan ye, li pa si konplike ke sa, men li mande ti pratik kote pou kapab abitye avèk wou yo, pou konnen ki koulè ki ale avèk lòt, pou pa fè kòmsi yon sòt de madjigridji. Menm jan nan son, gen sa yo rele kakofoni, kote yon pil bri ap fèt la. Se menm jan nan foto la tou, si w melanje koulè ki pa dwe melanje, foto la ap vrèman lèd. Ok guys, al pratike, fè m konnen si sa te itil nou, epi si n bezwen plis videyo sou sa, pa ezite fè m konnen, epi m ap lage plis videyo avèk plis detay. Ok guys, n ap wè nan lòt videyo. Mèsi paske w rive jiske la. Ciao.